te santi l mal alèz lè perik la te tonbe. Petèt a la segonn perik la tonbe. Men lè m fin ranmase l la, non. Paske, bon, apre ri m t ap ri, paske m te gentan fin chante. Gen moun ki di si m pa t wont pou sa m pa t ret chante. M te gentan fini, se akolad m ap bay lòt atis la ki t ap chante avè m nan, epi, you know, perik la tonbe. Sa rive. Se wi, sa rive, epi on avance, quoi. Paske nou wè sa t ap fè bokou buzz, donk se pou sa. Oh, nou te, moun Paris te wè bagay perik la. Oh, le monde entier. Le monde entier wè l. Sa vle di, Se yon ti vilaj. Donk, vwala. Bon, se kesyon an m te vle poze. Nou konnen m p ap, emisyon an se yon emisyon espesyal li ye. Se Naomi k ap. Wi, non, men, tout bagay rive sou sèn. Gen de lè m ap chante sou sèn nan, soulye a tèlman fè m mal nan pye m, m di, bon, you know what, tout sa k anpeche m bay plezi, m ap retire l, m retire sandal nan pye m. Donk, se jis pou m di w ke tout bagay rive lè w sou stage lan. E kòmsi w pa atann ou a sa k pral rive yo vrèman. E m pa t mad, m pa t fache. A la segonn m di, kèt, poukisa e mwen sa rive? Paske Ayisyen ap veye lontan. Paske gen de Ayisyen m konnen ki t ap veye lontan pou yo jwenn yon bagay, yo pa janm jwenn anyen, epi perik la rive, m di, o kèt, Ayisyen jwenn. Apre sa, m pran plezi sou tèt mwen ankò, paske vrèman te funny. Ou di ou prè pou ta fè tou pou bay plezi sou sèn nan. Èske si yo ta di w wait, dezabiye w, w ap dezabiye w? Bon, mwen te a poko peye pou bagay sa. M se yon businesswoman. Sa vle di, tout se yon kesyon, tout bagay se kesyon lajan. Donk, sa vle di, si pwomotè a gen, men m pa pran US. Se ewo w ap pran. Ewo m ap pran, men vrèman, Rutshelle toujou bat pou l bay yon bèl show. E fwa sa vrèman se yon bagay ekstwòdinè ke nou prepare. La, se premye fwa ke Rutshelle debake avèk band li a Paris. Se tout mesye m yo ki konn jwe avè m yo ki ap la samdi pou bay yon live performance. Nou konbyen? On sera combien sur le stage? 5, 4. 5. 5. 5. En fait, c'est 6. Poppy est déjà ici. Donc, on sera 6 sur le stage. Donc, 6 gason k ap jere Rutshelle devan. Donk, m pa bezwen di w bagay malè nèt. Ah ouais. Wi, kreyòl la trè biza. Ah non, se pa de Atis, se pa de ou n pale, non, non, se pa de ou. Misye poze m kesyon, se kreyòl la biza. Anhan, anhan, ritm lan chanje, son an chanje. Alò, Rutshelle, se ki ritm sa ye? Èske se yon ritm rasin ou kanaval, hip hop? Di nou yon ti peu. Men sa se yon ritm rasin. Sa se vrèman, kite m voye yon big shout out pou Fabrice Rouzier ki pwodui Rebelle la. E sa se te lide de Fabrice. Depi kòmansman albòm nan di fò n met yon ti rara sou albòm nan. E lè li te di ke, nou poko ap pran apèl non. Lè li te di ke mizik sa se James Germain ki pou sou li, nou annik rele James, menm kote nou rele James lan li di vin chèche l epi l vin depoze vokal nan studio a. Vrèman, sa se youn nan mizik ke mwen menm mwen poko jwe sou albòm nan men nou vrèman vrèman ap prepare l pou n bay yon bon pèfòmans lè n ap gen pou n jwe mizik ki rele Fèmen Je w. Fèmen je w. N ap kite oditè, oditris Radio Sud International savoure yon ti mòso, pa anpil non, apèn 30 segonn sèlman. Si nou bezwen koute tout albòm nan, fè deplasman an samdi 13 janvye 2018.